Oh, mare tout pòt samdi, kote nou wè Cassandra? Dans quelle pagaille je suis là? Poze wi. Bon, poze monchè. Wouch. Non, non. Se kounya m konprann lè moun yo pran kanntè a, poukisa yo pran l. Se mele yo mele wi. Monchè, m gen lenpresyon lavi a kite tout moun an repo pou l konsantre l sou ou sèlman pou l ba w tout pwoblèm ki egziste. E sa k pase kounye a la? Monchè Nono, ann antre lakay paske medam yo se fanm yo ye. E lè fini tou, m pa kwè medam yo pral bay pwoblèm pou ti 15 mil dola. Ki ti 15 mil dola, Kasayòl? A men se la pou nou wè si medam yo renmen nou tout bon vre wi. Kasayòl, antouka m pa avè w. Paske konbyen fwa ou janm wè fanm gen difikilte pou l chwazi ant lajan ak gason? A, monchè, sa w vle di la? Ebyen, ou pa fè televizyon? Ou pa konn tande pale de Romeo ak Juliette? Ou pa konn wè Titanic? Sa se fim. Sa w di la yo se fim. Men sa se reyalite. Sa k pou di w lavi a pa yon fim? E se pa nan yon fim nou ye? Si se yon fim, kote reyalizatè a pou rele di koupe? Kote piblik la lè nou mouri? Kote yo? Kote kamera yo? Kamera yo ka kache, men piblik la ka la. Swa la, oubyen la, oubyen la. Ebyen nou mouri nan fim lan. Ann ale. Ann ale lakay. Ah bon? Men, Mesye, mèsi bokou, tande, mèsi bokou. Écoutez, messieurs, laissez-moi vous dire. Mezanmi, se chita pou nou ta mete nou chita. La, pou mwen avèk se la vle di w la. Jan bagay sa yo ye la, se chita m ta mete nou chita m rakonte nou. Lajan bon, se vre. Men, nou ba nou twòp enpòtans, nou ba nou twòp enpòtans. Jodi a, Bon, medam. Bon. Ekoute, ekoute. Koute m, koute m, koute m. Koute m. Ban m di nou. Ban m di nou. Medam, nou konnen byen kiyès m te ye. Pafwa, lavi a oubyen peyi sa a ka fè w fè bagay ou pa ta panse yon jou ou ta fè. A chak fwa yon moun twouve w nan jan de sitiyasyon sa yo, tout moun fè sa ki pi fasil la, yo vire do ba w. Menm jan nou fè pou moun Site Solèy yo, ak moun ki gen sida yo. Sa nou pa konprann, kèlkeswa moun nan, depi l santi izole, nou mete l akote, l ap eksploze. Tout moun bezwen tout moun. Yon jou mwen menm ak Kasawòl n ap gen kòb, n ap peye tout moun nou dwe e n ap rezoud tout pwoblèm. Sa w di Kasawòl? Se nòmal, lavi sa dwòl. Nou konnen si bagay yo te envèse, se mwen menm ak Nono ki t ap travay, nou menm medam nou te pèdi djòb nou, nou konnen sa pa t ap deranje nou. Nou konnen sa e nou fout konnen sa. Fout konnen vrèman. Ann ale Nono. Ann ale non. Ah cheri. Non, nou prale. Nou prale, e kòb mwen an? Jak, si w ap tiye nou, mwen tiye m. Nou pa gen kòb kounye a. Tèt ki abitye met chapo, chapo l ap mete. Menm si w wè nou pa gen kòb kounye a, n ap travay kanmenm on lè, n ap peye w. M ap rele w.